se sa w pran vin mete pòt lakay mwen an? Men manmi, m pa ka pale ansanm avè l, kisa k gen nan sa manmi? Èske w wè, èske w pa ka fè yon diferans ant ou menm avèk li menm? Èske w wè nou se menm moun? Sa vle di se eta l ye a manmi pou jije l mal? Kounye a, bon m di w, kounye a valè mizè mwen pase a avè w, peye inivèsite, peye tout bagay, kounye a se sa w pran vin mennen devan pòt lakay mwen an, ou pa wont? Hein? Kisa w pral di papa w? Manmi se jis m t ap pale ansanm avè l, se pa anyen ki grav non manmi. An, se pa anyen ki grav. Prepare devan sa w, devan frè w avèk sa devan. Sa gen la, sa gen la cheri, sa gen, sa gen, hein? Men Tchouka la pale avèl paske li pa wont, li pa pè, li pa krent avèk yon moun fou m jwenn li deyò a li mennen devan pòt lakay li an. Moun fou. Hein, pale avèl pitit ou, Cheri, ki sa gen, sa gen? Pale avèl. Manmi, se jis m t ap pale ansanm avèl, se pa anyen ki grav non, manmi m vin m pa te jwenn m ap pale ansanm avèl, li mwen pa li. Pou ou menm se pa anyen ki grav, li pa grav. Sa cheri, nou di m anyen. Se pa, se pa, Mi yo gen zòrèy, m se vwa koridò yo. Se pa san k ap koule nan venn mwen, men se dlo rigòl yo. Pou w byen konprann istwa, m konseye w tounen nan koumansman l. Chansrèl, 1991 ou 14 septanm, Estè akouche m, benediksyon de nouvo marye. E si yo te pati san anyen, se sou lavni m yo te parye. Kastwo akeyi m ak bra louvri, sèvi m bèso. Lavi pa janm al kite n, si pa gen plas n ap pran sèso. Mèt madanm mwen fou, talè ma vin nan ma jwenn ou, ou met manje ou sou tab la. Papi, èske se lasosyete a ki òdone nou trete moun fou yo konsa? Cheri mwen pa vle, mwen pa vle l, mwen pa vle l. Bon m di w yon bagay, leve tèt ou pou w pale avè m. Èske sa ou vin pran ou vin mete devan pòt lakay mwen an, èske w wè l fè sans? Pale avè m byen di m. Hein? Tout kòb m gaspiye yo sa vle di nan moun fou a yo Se ou k fè sa wi, se ou k fè sa. Mwen pa t vle soti ansanm avè w. Mwen menm ki fè sa? Wi. Sa vle di m pa gen dwa pou m soti avèk pitit mwen? Depi lè l vin nan w pa t kesyon de moun fou, moun fou, fè sa ni lespri mwen. Ah men wa degaje w kounye a pale avè l degaje l pou mwen m pa ladan l mwen mwen m retire kò m pa gen pwoblèm. Degaje l. Ban m di w yon bagay. M peye lè. Bonè, m konprann nou tout pa pati ak menm chans lan. Te sèlman gen manman m ant mwen menm ak delekans lan. Evite m lari a, mete m sou chimen lekòl. Rèv li, nan 15 an, wè m sou biwo, kostim ekòl. Pou sa gen sakrifis ki fèt, gen demon k konbat, estrateji mete m nan gwo lekòl, demen m ap gen gwo kontak. Kay frè, men byen vit m wè m pa antre nan moul yo a. San respè pou prensip, m t ap mache kwochi kote moun yo dwat. Fòkè fisé, pou yo m kreten, elèv modèl yo a. Ti. Tande, tande. Tande, kounye a, ou mèt di kounye a ou sou fanmi moun fou paske nou gon moun fou nan fanmi an. Kounye a ou mèt pran rad ou chire l mache menm jan avèk moun fou a e ka m te wè li a. Ou tande, ou mèt mache avè l paske dja nou gon moun fou nan fanmi an. Dja yo mèt rele nou yon fanmi moun fou dja. Pa vre? Se konsa. Wi, se sa. Moun fou, lè sa moun fou an? Wi, se sa. Li, m jwenn li chita pale a moun fou l, avan el rele w, li chita, li te bezwen poze kesyon pou moun fou. Ou di m, li chita, m pa konprann sa w di m nan la. Wi, mete l la ou fè l pale w. Cheri, di m èske se nan rèv mwen ye oubyen èske se laverite? Li pa fou, papi. Se ke son moun ki. Franchman, franchman, m santi m wont de ou menm. Oh Bondye, sa pou m fè nan kay sa? Franchman, m santi m wont de ou menm. Ou pa santi w wont? Di m non, si w pa santi w wont. Oh sista, sa w genyen? Ou pa ap kriye? Di m non. Sa w genyen sista, manmi m bat ou? Kisa l fè w? Men sa w t ap di ansanm avè l? M t ap mande l enfòmasyon, m t ap pale avè l de li te ban m ti relasyon de li, manmi m vin jwenn m ap pale ansanm avè l, li ban m enfòmasyon, li fè m wont wi. Sista, manmi. E pa anyen non sista. E pa anyen. Ou sonje avanyè, sa w te fè m, dèske ou te wè m t ap pale ansanm avèk ti gason an, ou pran kòb lekòl la nan men m, epi kounye a kò la sanse pi mal pase m. Ou pa wont, ou pa wont. Epi manmi m te sipoze voye dlo sou zòt figi w. I'm in the Haiti, man. Yeah, I know. But I don't know what about to talk to me, man. Yeah, I know you. Yeah, what now, yeah. Yeah. No problem, no problem. Alright, alright. Yeah, man. Kisa w gen? M santi figi w yon ti jan fè mal. Bagay k ap pase nan kay sa. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Kisa Djouka gen? Djouka se yon menaj. Bèl. Kilè w wè li nan ti menaj? Bèl. W ap satisfè avè l, w ap kontan avè l. M panse w ap satisfè tou menm. Wi, m ap satisfè. M ap satisfè avèk yon moun fou. Kòman moun fou a? De kisa w ap pale m la manman? Wi. Oh. Men moun tèt byen pa konn renmen avèk moun fou, kòman bagay sa? Mwen jwenn Tchouka chita avèk yon moun fou ap koze avèk yon moun fou. Non, petèt li te gen dwa mande l, moun fou a te gen dwa mande l, l ap pase li ba li manman, m pa kwè. Ah, gade l la, yon moun fou. E jan m jwenn Tchouka chita deyò a avèk moun fou sa nan mitan jan moun fou sa byen dispoze l la, li pa ka pa yon bagay, li pa ka pa Non, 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 non. Jan vini. Kòm ou la, ou vini, ou vini sot. Ou vle esplike m ke sè m nan fou oubyen l ap pale avèk yon moun fou? Ou pa tande sa byen sa m di w la? Ke Tchouka avèk yon moun fou. Epi si w ta wè. Non, manman, kòman bagay sa? Menm ta renmen, kisa papa m di nan bagay sa menm? Si w ta wè lè l fèk rankontre moun fou sa, Tchouka pa manje nan kay la. Li pa ka dòmi. Tout jounen, on laptop anba bra li, l ap chache rechèch moun fou. Li renmen on moun fou, li gen foli moun fou. Sa vle di ke papa w la, tout jounen, o, li menm chita la, l rele papa w, li mande l, l ap mande l esplikasyon de moun fou. Ou tande? A men n ap degaje n la pou n fè papye, pou n fè papye sè m, kòm li te sou rezidans, pou n voye l lòt bò a, pou n pa kite sè m tonbe nan bagay sa l ap tonbe la, paske menm mwen m pa konprann. Pale a papa w la, la. Men kot papa m menm? Li sòti, m pa konn li anndan. E kote sè m? Ah, yo anndan, yo nan. Non, fò m pale avèk sè m paske m pa ka konprann bagay sa mwen menm. Yo nan. Bagdad, Rapoto, Lasiri, m ba tèt mwen yon rezon pou m egziste, defann dwa m tankou 35 zile, mizik se mwayen pa m pou m egziste. M ekri sa m viv, e sa m viv yo kriyèl. Yè swa ankò, gen yon frè m ki tonbe nan riyèl, Dlo je manman n koule k te reve wè n diplome Men n se timoun fwonte n al fè bab nan simityè n fini prizonye M pran mikwo a pa pou fè w plezi men pou krache èn mwen nan figi yon sistèm ki kreye kondisyon pou gache rèv mwen Sistèm sa m fin pirate l antere leta kou. Vrèman, de sa manman m ap pale m nan se yon bagay ki verite. Men sè l pa fou vre non. Kòman l pa fou si yon moun nan lari, moun nan sal, mwen menm m wè mesye sa, mwen menm se yon bagay menm, se yon bagay tèrib, m pa t janm panse yon sè m te ka antre nan yon bagay konsa. Men èske, èske, ban m verite, I know you man. Jis di m èske tout bon vre w gon santiman k ap mache pou ou pou moun sa? Daprè sa m konprann, rechèch m fè, m poze m anpil kesyon, se jis yon moun ki lage, ki fèt nan fanmi pov, ki gen manke tankou m te ka di w, mwayen ekonomik, men li pa moun fou vre non, li gen tout bon sans li sou li. Non, sista mwen, si se mank de ekonomi li te manke, li te ka ret yon kote. Li pa ta oblije mache sal nan lari pou l ap chache manje nan tout bagay sa ou janm wè a. Sanble jan manman ap pale a manman m gen rezon. Men freo, banm di w, ou ka eseye konprann mwen. Tankou depi l fèt, li fèt nan lari. Se. Li di l konsa se kadejak yo te fè sou manman l jis li menm li ta rive fèt. An kidonk, nou antre nan tout konvèzasyon sa avèk moun fou sa mwen la? Men li pa fou, frè m. Fò w Annik, si l pa fou, ou se yon moun, ou menm ki fou a oubyen li menm tèt li dwat? Men m ta renmen w esplike m kòman sa k pase w, paske, paske m vrèman pa konprann sa k ap pase w kounye a la. M antre isit pou m pran ti plezi m, men kounye a men se nan pwoblèm ou vin mete m la. W ap fè m fè konnen m pa janm vin wè nou ankò. Mwen m konnen de moun fou. M konnen de moun fou nan lari. Men se pa jan de moun fou ki di ke se pa yon santiman damou ke w pral ede l. Sinon lè l pral nan sikyat ou pral ansanm avè l. m pa ka konprann ou kòman, èske ou janm tande yo konprann yon moun fou? Paske se ou k fou la. Se pa moun nan ki fou ankò. Si ou menm ou ka aksepte tande pawòl, aksepte renye avèk yon moun tèt li, li manke li manke sikolojik, li ka tankou se yon moun Ou pa konn sou ki sa, sou ki sijè moun sa pral tonbe ansanm avè w. Li gen tout bon sans li fou a, m pa di l fou. Kòman bon sans? Li gen bon sans epi l ap mache konsa nan lari? Antouka se yon bann fanmi moun fou ye. Mwen menm m pap, menm nou pap jwenn mwen nan sijè sa ankò. Jeni nan mat respekte tout règ kretyen M pèdi nan 2 mond pou geto a m rich Men pou yo tan pou m te vin lekòl ak bèg pito m te vin ak krich Nan fenèt la m t ap gad lavi m fòk kout rigo Tout sa k te nan tèt mwen se foutbòl make kèk gòl kou Figo 2007 m te menm kwè m ta pral kore ak labaz Men rèv yo ret anprizone lè Castro tounen Alcatraz M pran desepsyon nan vi a paske m te twò nayif Rèv pou m ekonomis mouri jou m.